Nou salye ou dans le précieux nom de Jésus, kèlkeswa kote ou ye, ou menm k ap gade nou epi k ap tande nou. Ke Senyè a kache ou, kouvri ou. Se yon privilèj pou nou, pou nou kapab fè yon ti pale ansanm avèk ou sou pèsonalite sa a, pèsonaj sa a ki se Sentespri. Donk, anvan nou di tout bagay, kite nou salye tout zanmi k abitye gade videyo nou, pataje epi ki abòne. E ou menm tou ki nouvo sou chanèl la, nou envite w abòne pou w kapab jwenn a seri de videyo ke n ap toujou fè pou nou mete sou chanèl sa, ke l se sosyal, espirityèl oubyen sou enfòmasyon tanbyen. Jodi a, nou vle fè yon ti chita pale avèk ou sou pèsonaj sa ki se Sentespri. Nan Jan chapit 14, vèsè 26, Jezi di, moun ki pou vin ankouraje nou an, se Sentespri. Se Papa m k ap voye l nan non mwen. Sentespri sa a va montre nou tout bagay. L a fè nou sonje tout sa m te di nou. Sentespri va fè nou sonje tout sa Jezi te di. Doktè Lik rapòte yon istwa ki te pase nan Travay 19 vèsè 1 a 7. Antan lapot Pòl te lavil Efèz, li jwenn kèk disip nan vil la. Youn nan kesyon l te poze yo, l di yo, Èske nou resevwa Sentespri lè nou te kwè? Yo te reponn Pòl pa t janm tande pale de bagay konsa. Jodi a gen anpil moun ki tande pale de Sentespri a, men yo pa konnen vrèman kiyès li ye. Nan leson jodi a, nou va wè kiyès Sentespri a ye. Konsa, nou va etidye pèsonalite Sentespri a. Anpil vèsè ratache Sentespri a ak de lòt pèsòn nou jwenn nan Labib, ki se Papa ak Pitit la. Teyolojyen rele twa pèsonaj sa yo Trinite. Mo Trinite a, kite m di nou, li pa nan Labib. Se pa yon mo n ap jwenn ki ekri nan Bib la. Li se sèlman yon tèm pou pale de twa pèsòn sa yo nan Bondye. Jezikri nan dènye konvèsasyon l ak disip li yo te di yo, Al fè disip, batize yo nan non Papa a, Pitit la, ak Sentespri a, ke nou jwenn nan Matye chapit 28 vèsè 19. E kite m di nou tou, nan batèm Jezi nou te jwenn manifestasyon twa pèsonaj sa yo. Ou kapab li l nan Matye chapit 3, vèsè 15 rive nan vèsè 17. Sentespri a se twazyèm pèsonaj nan Trinite a. Di Sentespri a se yon pèsòn pa vle di li gen lachè avèk san, pa vle di li gen kò. Eleman sa yo se anvlòp de sa moun nan ye. Sa moun nan ye rete nan pèsonalite li. Sa moun nan ye rete nan pèsonalite li. Kisa sa vle di? Sa vle di li gen volonte, li gen entèlijans, li gen Sentespri, santiman. Sentespri a gen volonte, entèlijans ak santiman. Se lè nou di Bondye gen pèsonalite oubyen li se yon pèsòn, nou pa di ke Papa, Pitit ak Sentespri a yo gen yon kò. Lè nou di sa, lè nou pale de pèsòn, lè yo se yon pèsòn, nou pa vle di yo gen ni kò, ni chè. Men se paske yo ka fè egzakteman sa yon moun ka fè, sof ke yo pa ka peche. Sentespri a, jan nou di w, li genyen volonte ki pwouve l se yon pèsòn. Li dirije lavi kwayan yo, li di yo sa li vle pou yo fè. Nou jwenn sa nan Travay chapit 13 vèsè 2. Nou wè ke l voye Pòl ak Banabas sou nan vwayaj misyonè. Gade tou nan Travay 8 vèsè 29 n ap jwenn li, Women 4, 8 vèsè 14, Galat 5, 18. sou n ap jwenn sa yo. Dezyèmman, nou di Sentespri a gen entèlijans, li kapab pale, li ede kretyen yo priye, ke nou jwenn nan Women chapit 8 vèsè 26, an Galat chapit 4 vèsè 6. Li ansenye kwayan yo tou, ke nou jwenn nan Galat, nan Jan chapit 14 vèsè 26, Jan 16, 13. Donk, li konvenk nou de peche. Nou menm ki se kwayan, Sentespri a, li konvenk nou de peche, de jijman, de jistis. Twazyèmman, nou di Sentespri a gen santiman, oubyen sa yo rele emosyon an. Yon kwayan kapab atriste l, fè l lapenn avèk peche l yo, ke nou jwenn nan Efezyen chapit 4 vèsè 30. Yon kwayan kapab fè Sentespri a lapenn, kapab fè li tris. Gen anpil moun ki kwè ke Sentespri a se yon fòs. Gen anpil moun tou ki kwè Sentespri a se yon van oubyen yon pati nan Bondye. Bib la pa prezante l konsa. Bib la di li se yon pèsòn. Se sa ki fè li kapab konprann nou lè n ap lapriyè. Menm lè nou pa gen fòs pou nou fè sa, li pran sa nou di yo epi prezante yo kòm yon soupi bay Bondye. Ke nou ka jwenn sa nan Women chapit 8 vèsè 26, 27. Sentespri a pa sèlman yon pèsòn, men Bib la di li se Bondye tou. Bib la ansenye nou tou ke Sentespri a se Bondye tou. Donk, jodi a, si w ap lapriyè, ou ka konprann e ou ka konnen tou ou gen yon moun ki bò kote w ki se Sentespri a, ki la pou ede w, ki la pou ansenye w, ki la pou ba w fòs, la pou ankouraje w, ki la pou tradui priyè w yo bay Bondye. Jodi a, m kwè w konprann sa, Sentespri a ni l pa yon van, ni l pa yon fòs, men l se yon moun. Poukisa? Paske li ka santi sa w santi yo. Sa w santi k ap fè w mal yo, li santi yo. Li gen volonte epi l genyen entèlijans. Bondye beni w, a la pwochèn.